Nou salye tout moun. Zewo Strès toujou la. Kit sa bon, kit sa pa bon. Sèlman nou di w abòne paj la, epi like li, pataje l. An nou di ke nou pa pral bay tèt nou non. Jan w tande gen pwofèt adwat, pwofèt agoch, pwofèt sou kote, pwofèt nan mitan, nou p ap rele tèt nou pwofèt. Men pa kont gen bagay ke nou ka di, sa nou jwenn se li nou di. Nou pa t jwenn yon revelasyon sou dirèkteman kowonaviris paske nou pa t konnen sa. Men an nou di ke nou te gen yon revelasyon ke nou te fè, sa gen 3 zan de sela. Kote ke m te wè Jezi Kris ki parèt. Men m pa janm wè figi l non. Se kòmsi yon moun ki gen yon djakèt sou li, ki gen yon kap nan tèt li, sa yo rele bonè a. Epi li te parèt a 3 jèn fi, mwen menm fè 4, li menm fè 5 ki te kanpe nan pozisyon. Men m te voye zye m te gade, m te wè yon ekip chèn, tankou gwo chèn batiman yo ki atè a. Epi li fè nou chak, chak pwent chèn yo bay nou yon direksyon, men chèn yo mare antre yo nan mitan, nan milye yo. Epi li di nou chak pran yon chèn mare nan ren nou. Nou chak pran yon chèn nou mare nan ren nou. Li mare youn nan senti pa l tou. Epi l di nou fè bak. Lè nou fè bak, nou fè bak, nou fè bak, toutotan n ap fè bak, chèn yo ap leve atè a. Lè chèn yo fin leve, epi kounye a la, li di nou mèt retounen nan menm plas la. Lè nou retounen nan menm plas la, epi nou, e li fè nou lage chèn yo. Lè nou lage chèn yo, epi li di, gon moun li te di l ap ret tann, men m bliye non moun nan. Li di l ba l 20 minit. Epi, li di lè moun nan vini, menm sa ou wè m te fè avèk nou an, nou pral fè l ansanm avèk moun sa a. Li di n ap fè l, e lè nou fini, l ap di nou kisa pou nou di, epi n ap lage chèn yo, paske se senk kondanasyon li pral lage sou senk kontinan yo. Mezanmi, fò m tou di nou, se pa pou alarme moun, se pa pou bay moun kè sote, men sanble kowonaviris la se yon twòkèt, sanble chay la dèyè, paske sanble se tout kontinan yo nèt k ap gen pou jwenn afè pa yo. Nou pa Bondye, men sa nou jwenn nan, se li nou di. Se Letènèl ki te ban m revelasyon, mwen menm mwen bay li. Sa vle di, petèt, kòm li te di ke latè p ap detwi avèk dlo ankò, e p ap detwi ak dife, sanble se yon lòt fòm pou latè pèdi chèlbè li. Sa vle di, lagè avèti pa touye kokobe. Tout moun ki gen pou ranje koz ou, ranje koz ou avèk Jezi Kris. Mwen menm k ap pale avè w la la, m ap batay pou m wè si m a ranje koze m tou. Si yon moun pa ranje koze w, se ou menm ki konnen. Se kòmsi w aksepte pou w pèdi, pou w pèdi. Sa vle di chak moun mete yo sou men yo, fè sa w gen pou fè a. Mèsi.